Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan de lè n ap gade videyo sa. Jodi a mwen vin prezante nou yon ti bout videyo. Kote ke mwen vin aprann nou yon bagay ke ou pa t konnen. Jodi a mwen vin montre ou kote ke ou kap chanje non Facebook ou. Si ou ta vle chanje l. Paske avan yè gen yon patnè pa m ki montre m ke li menm li pa konnen kòman pou chanje non Facebook li. Epi mwen di l konsa, monchè, mwen pap ka montre w li non. Paske si m montre w li, se sèl ou menm k ap konnen l. Pito m fè yon videyo sou sa pito epi m pataje videyo a. Epi pou plis moun ka konnen kòman ou ka chanje non Facebook ou. Paske anpil moun gen kont Facebook, yo ta renmen chanje non, etire non. Si te Jacques mete Jean, si te Jean mete Jeanne, men yo pa konnen kòman pou yo fè sa. Mwen jodi a la m pral montre w kòman pou fè sa nan yon ti bout tan ki trè kout. Avan mwen montre nou kòman pou nou chanje non Facebook la, pa bliye pataje videyo a. Epi gade anlè tèt telefòn nan la, w ap wè yon ti bouton wouj, klike sou li pou ka abòne ansanm avèk chanèl la. Lè w abòne, nenpòt lòt videyo nou lage, w ap gen chans pou wè l. E m kwè w ap gen chans pou wè l tou avan lòt moun ki pa abòne yo. Sa vle di moun ki abòne yo, w ap wè videyo a avan. Nenpòt videyo m lage, l ap tou tonbe, w ap wè yon notifikasyon k ap monte sou telefòn ou k ap di Zen Lemond lage yon videyo. E pa bliye tou, ban m yon like, sa enpòtan pou nou, epi pataje videyo a, abòne. M pral montre nou kòman pou nou fè sa nan yon ti bout tan ki trè kout. W ap gen pou rale telefòn ou. Epi w ap gen pou klike sou Facebook la. Lè fin klike sou Facebook la konsa, ou wè Facebook la li menm li ouvè. Apre ou fin klike sou Facebook la, kounya la ou pral klike sou 3 ti ba sa yo wè ki anlè a menm. Men 3 ti ba sa yo wè, ou klike sou li. Lè ou fin klike sou 3 ti ba yo, epi kounya w ap desann. W ap desann. Epi ou prale nan konfigirasyon e vi prive. Konfigirasyon e vi prive. M klike sou li. Apre sa, ou wè li vin ban mwen yon lòt nouvo paj. Apre, lè lòt nouvo paj sa fin ouvè, kounya la ou pral klike sou konfigirasyon. Paske telefòn mwen se an espanyòl li ye, se sa fè w wè l make configuración. Men si telefòn ou an fransè, w ap wè l make configuration. W ap klike sou li. Apre m fin klike sou li la, epi kounya la mwen l ban mwen enfòmasyon pèsonèl, tradiksyon de piblikasyon. La mwen pral klike sou enfòmasyon pèsonèl. Wè la kounya la, li vin mennen m nan manman koze a la kounya la. Kounya la li ban m non Facebook mwen an, li ban m nimewo telefòn mwen tou sa. Kounya la, si m vle chanje nimewo a, m ap klike la. Si m vle chanje non Facebook la, m ap klike anlè a la. Paske mwen menm se non Facebook la m vle chanje, m klike anlè a la. Epi l ap pran yon ti tan avan li ouvè. Men, li ouvè byen rapid paske mwen gen yon entènèt ki vrèman rapid lakay la. E, kounya la, si m vle chanje non Wisno a, m ap nik klike la. M ap chanje l. Konprann? Si se prenon an m vle chanje tou, m ap nik klike, epi m ap nik mete lòt non an m ap mete a. Apre m fin fè sa, epi m ap prale anba, m ap klike nan revize. Depi m fin klike anba la, epi m ap tou nòmal. Paske mwen menm, m pa t ap chanje non pa m nan. Se sa k fè kounya la m pa klike sou li. Men si m t ap chanje non pa m nan, m t ap nik fin ekri non yo m ap mete a, epi m klike anba la, epi non an tou chanje. Dakò, se te yon reyèl plezi pou m te ansanm avèk nou. Mèsi anpil. La pou ka toujou rete konekte ansanm avèk nou.